Mezanmi, al lakay nou. Al chache yon de bout chanm nou lwe. Al chache yon bout apatman ke nou lwe. Menm si w pa ka lwe l pou kò w, chache yon moun pou lwe avè l. Men al lakay nou. M ap tande de nouvèl ki reyèlman disturbing. Gen menm moun k ap di yo pa ka tann kilè pou repibliken monte pou yo voye nou tout tounen. Men si ou jwenn yon ti bout travay w ap travay, pa voye tout lajan w ale ba fanmi w. Ou bezwen viv isi tou. Konnen ke kote w soti a, ou te gen mès ou, ou te gen pèsonalite w. Moun nan tou, li gen mès li, li gen pèsonalite l. Li te ba w kote pou fè de jou. Si kounya ou ka kondwi, ou ka travay, ou ka fè kèk ti aktivite pou kont ou, al lakay ou. Depi w fè anpil tan nan kay avèk yon moun, w ap vin wè tout mès li. E mès lan, moun nan gen dwa pa ka tolere pa w la, e w pa ka tolere pa l la. Pase pou n al viv nan dispit, pase pou n al nan youn fache ak lòt, al lakay nou. Al lakay nou. Ou pa bezwen moun vin di w konsa, pito repibliken voye w tounen nan peyi w, al lakay nou. Lakay la pa bezwen yon kote kote w alèz pou kounye a. Okontrè se travay w ap travay, ou vin la pou yon bi, ou vin akonpli yon bagay, mete nan tèt ou sa w vin akonpli a, menm si w pa ka gen kay pa w kounye a, w ap gen kay pa w la kanmenm. Men, si moun yo mande w kay yo, si w pa alèz kay moun yo e w ka peye yon ti bout chanm, al lakay ou. Se sa sèlman, san m pa antre nan detay, mwen vle ankouraje nou, si peryòd honeymoon nan fini pou nou, al lakay nou.